Pwoblèm tèt ansanm nan, se yon bagay ke Ayisyen genyen, yon pwoblèm ke Ayisyen genyen, m di Ayisyen. Bon, m pa konnen si se nan tan sa ke, nan tan sa ke n ap viv la, la, aktyèlman la, ke esklavaj te ye, nou pa t ap gen, nou pa t ap jwenn libète sa. Paske, yon sèl grenn bagay ou wè nou menm nan drapo a, nan deviz nou, yo di l'union fait la force. Ayiti te gen inyon, te gen yon inite, yo te mete tèt yo ansanm pou yo te kapab jwenn libète. Malgre ke yo te anfas yon lame ki te trè pwisant a lepòk, yo pa t gen, yo pa t gen zam. Yo arive konvenk e bat yon lame ki te si fòt a lepòk. Se yon bagay ekstraòdinè. Kote m vle ale la, e lò m vle pale de Carimi avèk Harmonik. Pa gen inyon antre nou. Harmonik, mwen se menm bagay, bon, prèske menm bagay avèk Carimi, se te 3 nèg ki mete tèt yo ansanm pou yo fè yon djaz. Carimi arive kraze. Kounye a la, li fè 2 pati, li bay kay, li bay vibe. Ou kapab wè nan kay la, se pirman, se e Carimi, vibe la, li chanje, li fè lòt, li fè wout pa l. Men, w ap wè se kay ki reprezante Carimi. Sa k rive nan Harmonik la, e m pa t la pou m te bay nouvèl sa, m te deja konnen li, men nèg yo. E kòm m pa t di sa nan yon videyo, m te gentan sinyale sa ke sa pral rive, ke Sanders, se te Sanders, se te le grand maestro Nickenson Prud'homme, le grand, yon gran keyboardist. Nickenson Prud'homme avèk, kon di a, kon di a, di yo sa, Ti Wouj. Vagabon. E, di yo sa se komedyen li ye. Anyway, pou yon rezon pou lòt, e sa fè lontan, ok, nou pa tande Sanders nan djaz la. E Sanders ap fè wout pa l tou. Konprann? E sa k pi bon an, Harmonik pa kraze, men nou konnen kisa Sanders te vo. Sanders, m kwè Sanders fè 2 bèl albòm nan djaz la. E misye se yon nèg ki gen bèl vwa li ye, ki konn chante. Men mwen menm m te vle ke pou Sanders te kòm yon dezyèm chantè nan Harmonik, paske misye lè w wè misye ap chante, misye gen vwa, misye te ka tranble w avèk enpresyon de vwa l. Men kounye a la, e, misye pa nan djaz la. Misye pral fè djaz pa l ansanm avèk Carlo Vieux. E m t ap sonje apre depa Carlo Vieux, apre lè djaz la fin kraze, Carimi fin kraze, yo te mande l èske l ap fè djaz, li di non. Li di non, li p ap fè djaz. Paske l, bon, m pa bay rezon, li te di li pa t ap fè djaz. Men kounye a la, e, ou nan studio ansanm avèk Sanders, l ap bon bèl. E tou nèg sa yo konn ekri, e Carlo gen bon, bon, m pa konnen si l jwe de tanzantan, m panse l ap jwe, l ap jwe kanmenm. Misye gen bon men sou keyboard la tou, e Sanders konn jwe gita, tou le nèg yo konn chante, e ou konnen nan Carimi, fanm yo te plis renmen Carlo Vieux pou jan l kanpe byen, e nan Harmonik tou, bon, no homo, ou konprann, medam yo renmen Sanders tou. So anyway, nèg yo pral kreye yon bèl djaz. Kounye a la, èske djaz sa, Sanders plis Carlo Vieux, m deja konnen fanatik yo pral mete yo anfas Harmonik, yo pral mete yo anfas Vibe, yo pral mete yo anfas Kay. Kounye a la, èske nèg yo prepare pou yo fè, ou konprann, èske nèg yo prepare pou sa? E Carlo Vieux, tout moun t ap tann ou, e fò mete yon bon pwodui deyò. Kounye a la, bagay yo di pou nèg yo la, paske vin avèk yon pwodui ki bon, paske yo pral jije yo, nèg yo pral mete yo, ou konprann, nan, yo pral mete yo devan la pou yo kalkile mizik yo fè a, paske Nou soti nan de bon djaz. Fò ke lè ou retounen, fò ou retounen avèk fòs. Antouka, e tout sa yo se bèl pou konpa, bèl pou la mizik. Kòm pa gen HMI, paske HMI la pa menm, anyway. Pa gen HMI vre. Men, mwen menm, nenpòt sa k ap vini, n ap pran l avèk de bwa, se toutotan gen plis varyete mizik, se pi bon. Ou konprann, ou ka leve la, w al nan sa, oubyen w al nan sa. E m konnen gen anpil moun k ap rete tann pou yo ta va wè Senders avèk Carlo Vieux. Ou konprann, so. N ap rete tann yo. Ou menm fanatik, ki jan w wè e Senders avèk Carlo Vieux nan yon djaz? Èske ou pral mete yo an faz amonik? Paske Senders se nan amonik, èske ou pral mete yo nan an faz kay, oubyen an faz vay, bon. E, bon. Fanatik k ap deside. Antouka, bòn chans a nèg sa yo. E, se sa nou kapab di, bòn chans. Bon, jan nou toujou konn fè l la. Bondye beni Ayiti, Bondye beni tout pitit Ayiti yo. E, sa depan kote ou ye a. E, ou Sendomeng, Chili, ou konprann. Nenpòt kote ou ye nan dyaspora, Bondye beni w. Lapè Bondye avèk nou tout.